dèyè savon an, li tonbe sou li ki leve mayo m, k ap souse tete m. So, hi guys, it's Lady ki tounen ankò avèk yon lòt videyo pou ou. Videyo jodi a guys, li pa lòt ke yon story time. Yon story time, sa vle di mwen pral rakonte nou kèk sa pase, sa fè lontan oubyen sa pa gen anpil tan, men ki se yon blag oubyen ki te fè m pè nan moman kounye a k tounen yon blag, oubyen yon bagay ki te rive m kanmenm. So avan m kòmanse avèk videyo a, m ap envite w abòne avèk channel la. Ou p ap regrèt e nou p ap peye pou fè l tou. Se annit desann je w anba videyo a, w ap wè foto m ki gen bò kote l yon ekriti an wouj ki make s'abonner or subscribe si telefòn ou an an anglè, and si l an espanyòl tou, w ap wè l make suscribirse. So, ou ka abòne avè m. Like videyo sa silvouplè, kòmante and share li pou yon lòt moun ka wè l e enterese abòne avèk channel la pou nou. So, m ta renmen fanmi sa grandi. Ok guys, m ta renmen l grandi pou nan pa lontan avan fèt mwen, omwen nou gen 1500 abòne, m te gentan di sa deja. Fèt mwen se 7 avril. So, avan 7 avril, m ta renmen gen 1500 abòne. So, nou prèske pase etap 1000 lan. M ta renmen avan 7 avril ke nou jwenn 1500 ou plis abòne. So, m pa di 1500 pou nou tou kanpe la, men m ta renmen avan fèt mwen pou nou gen 1500. So, m pa ta renmen pale anpil. Mèsi paske w ap fè sa. Ok. So, m gen anpil, anpil, anpil istwa ke m ta ka rakonte. Kisa m ap fè? Si ke m wè videyo sa gen anpil kòmantè, li gen anpil like, m ap fè yon nimewo 2, petèt nimewo 3, nimewo 4, kote m ap rakonte bagay ki rive m, paske m se yon moun ki gen anpil bagay ki rive m ki, kòman m ta di sa, ki ka sèvi blag oubyen ke moun ta ap kontan tande, paske m gen anpil bagay ki rive m. So, yeah. Jodi a, m ka bay yon grenn oubyen 2, sa depann tou, m ka bay 3. M pa vle videyo a twò long. Men m plis kwè m ka bay 2 pou l te ka omwen 10 minit epi fini. Donk, yeah. Kisa m ta rakonte la? Paske m gen anpil istwa, m gen anpil istwa ke m ka rakonte. Ok, m pral ban nou yon istwa. Mwen sonje, mwen sonje lè mwen te fenk renmen. M pral ban nou 2 istwa ki baze sou lè mwen te fenk renmen. M gen lòt ki pi bagay, so 2 istwa sa yo m ap bay. So, lè mwen te fèk renmen, moun lakay mwen te konn ap ban m pwoblèm pou mennaj mwen an. Yo te gen pwoblèm avè l lè l vin lakay mwen, lè n ap pale, paske yo te dekouvri ke l mennaj mwen yon jan ki dwòl, ok. Li te konn vin lakay mwen nòmalman, yo te panse se zanmi, li te konn bay blag avèk nou tout ki nan kay la, nèt. Li te konn vin lakay mwen fè yon pil tan ale jis nan aswè, yo pa janm konnen si l mennaj mwen, e l pa t gen anpil tan depi l mennaj mwen tou. So li te gen apeprè yon semèn, 2 semèn depi l te mennaj mwen. Men moun lakay mwen, yo pa t, moun lakay mwen pa t janm te konn ban m pwoblèm pou zanmi, paske yo konnen m renmen sa. Donk, e nou te gen anpil zanmi tou nan zòn kote m te rete a, paske m te gen anpil tan depi n rete la. So, m te rete Kriswa, tout moun konnen depi piti m leve Kriswa, e sof tranblemanndetè a ki te fè mwen al rete lavil, aprè sa m pa janm chanje kay. So, m renmen avè l, l ap vin lakay mwen tout tan, yo pa janm konnen si e mennaj mwen li ye. Yo pa janm konnen si e mennaj mwen li ye. Ok, so, on lè, pandan tout, men e timoun yo k fè sa, nou konn pwofite tankou la nou tout anndan chanm nan, pou nou regle afè nou, lè nou te regle afè nou, pale, e pale tankou, e lè sa pou nou pale tout bagay nou pa, nou, tankou la nou pa ta ka pale si granmoun yo ta la, paske lè nou tout ki la, yo kite tout timoun yo anndan chanm, yo dakò pou yo antre anndan chanm, so m konn pwofite bagay, men m potko janm bo avè l guys, m potko janm bo avè l, ok, so, on lè, pandan sè m yo al gade feyton, men lè sa m te gentan bo avè li, paske te gentan gen yon pil tan ki pase, yon bon 2 semèn, men sa k pral fè yo kenbe l, guys, ki fè l pap vin lakay mwen ankò, yo pap dakò l vini. Ok. Yo al gad feyton, E mwen menm m te tèlman pran, ou konnen lè ou kòmanse ap fè yon bagay, ou gen kòd long, tankou lè ou toujou anvi al pi lwen, al pi lwen. M tèlman vin santi m alèz ke m gen mennaj, m gentan fè 2 semèn l ap vin lakay mwen, pa janm konnen si m gen mennaj. M vin twouve sa pa anyen. Yo panse e zanmi m ye, li pase, l salye moun lakay mwen nòmalman, li rantre nan chanm mwen. Yo pa di l anyen, li vini. Yo konnen nou renmen desen, mwen menm avè l nou toujou ap desine. So, nou pran fèt, nou pran bagay pou nou desine. Sa k vin rive, se te yon kabann a etaj m te genyen. Yon kabann a etaj, men e mwen ki te anlè. Sa vle di e mwen ki te gen pati anlè a. Kounye a, kòm nou t ap fè desen, kisa m vin fè? M annik pran bagay desen yo, mwen menm m kouche sou kabann nan, m kouche nòmal pou bagay, men li menm li kanpe kòm li vin fè wotè a. So, n ap desine, n ap desine, n ap desine, n ap desine. Kòm m te gentan fè yon bo pou li, yon sèl fwa li kado potko janm bo ankò, kounye a l konsa, li anvi bo m. So, li di m li anvi bo m, kòm m te timid, paske ou konnen m potko abitye avèk bagay sa yo. Kounye a m di konsa, si l anvi bo m, poukisa l pa anvi bo m, poukisa l oblije di m sa pou l ap fè m santi m malalèz, pou timidite fè m pa ka fè l. Kounye a, li di m konsa, ok, vini. Li pran m, li pote m pou l bo m. Ki bò l pote m? Lè l fin pote m, li pase m pa anba kabann nan, sa vle di nan premye etaj la. Lè sa, anyen pa rive. So guys, m konnen nou ap tann ke m pral di bagay sèks ki gen rapò avèk sèks. Bagay la pa gen rapò avèk sèks. M ap eksplike nou premye fwa yo te dekouvri ke m gen mennaj e tout pwoblèm sa te pote. Donk wi, li desann mwen sou kabann nan pa anba nan premye etaj la. Kounya, li di m konsa, kite timidite m de kote pou m bo l patati patata. Kounya, m bo l vre bagay. Epi nou kontinye fè desen an. Kounya, vin rive ke l te cho paske li te premye mennaj li ke m te ye. E mwen menm li te premye mennaj li tou. Men li te premye mennaj mwen tou. Men li te pi cho. So, li di konsa ou l vle bo toujou patati patata. Kounya, li bo m. Nou kontinye bo. Nan bo, li vin di konsa ke kòm nou, m te gentan di l nou poko ap nan rantre nan bagay sèks paske m vle sur de sa. Li di ba l fon ti karese m. Kounya, lè l prepare l pou l karese m, li gentan ap manyen, leve rad mwen. Matant mwen te gen yon savon anndan chanm nan, m pa t konn sa, pa t gen lòt savon nan chanm nan, sa vle di li fèk achte savon an, li te vin kote m, li mete l sou kabann nan, l bliye l, li ta pral benyen yon ti pitit ki te lakay la, epi li te bezwen savon paske li pral benyen ti pitit la, li rantre anndan chanm nan pou l vin dèyè savon an, li tonbe sou li, ki leve mayo m, k ap souse tete m. K ap souse tete m guys. Lè sa m tèlman sezi, m tèlman fremi, m pa ka pale. M sezi. M sezi, m rete konsa, m fè kòm m kouri desann mayo m, m kouri desann mayo m, m di konsa. Wi, li di m, pandan m desann mayo m nan, li di li fè kòmsi li pa wè tou. Li di konsa, kote savon? M di men savon te la wi, m pran l m ba li bagay. Kounya li ale. Li fè kòmsi li pa wè, li pa di anyen, li pa di anyen. Timoun, li pa di anyen, fò ta di li pa t janm wè anyen. Kounya mwen menm avèk mennaj mwen sou tansyon, n ap di konsa, èske l wè? Èske l bagay? Èske l pral di lòt matant mwen sa paske lòt matant mwen al travay. Tonton m nan t al travay tou, men de moun sa yo m te pi pè, tati m avèk tonton m. Kounya m di konsa, èske l pa pral di tati m sa oubyen èske l pa pral di tonton m sa? Èske m pa pral gen pwoblèm? E alepòk, mwen, m pa t konn si m te gen mennaj. Kounya m ap di sa, èske l pa pral di mwen m gen mennaj, bagay, sesi, sela. Kounya m di konsa, a, depi w te gentan rantre nan mennaj, ou konnen nan mennaj toujou gen pwoblèm, jan bagay la vini, n ap pran l epi fini. Kounya, Kòm m sou tansyon m pa vle moutre l tankou la pou nou agase l plis, m di Deka pou l pa santi tankou la n ap agase l paske li granmoun li tonbe sou nou, m di non l e li tonbe sou nou, men sa w fè w pral lakay ou epi w ap fouti tonton pa vin la ankò pou nou te ka konnen si li wè tout bon oubyen si l pa wè ki fè l pa di nou anyen an bagay. Nou pa janm, li pa janm pale de sa, 2 jou pase li pa janm pale de sa. Se rete li rete. Aprè yon 2 jou, yon 2 jou, m pa kwè l plis. Aprè yon 2 jou, nou wè gen yon baz ki fèt anlè do kay lakay la. Lè m di w baz la, e pa baz timoun non, granmoun yo k fè yon baz. Men kòm yo toujou ap pede pale, sesi sela, nou panse bagay pa yo ap pale poutan e rakonte l ap rakonte kòman l al pantan sou mwen sou kabann lakay yo a. A laj de 15 an, non, a laj de, wi, 15 an, 15 an m te genyen lè sa. A laj, pa menm 15 an, 2015 m renmen avè l, donk a laj de 14 an, ki te renmen avèk on moun, epi ki vin souse tete m lakay yo a. Kounya l ap rakonte m sa, m pa janm konn se sa l ap rakonte m, m panse se yon blag l ap bay. Sa k ap vin fè m konnen ke l te wè nou jou a e di l pa di nou anyen pou l te ka pote plent pou nou, men m sezi tou l te dwe pote plent menm jou a, l pa pote plent, li pa di anyen. E lè l fin al pote plent lan tou, granmoun yo pa di n anyen, m pral eksplike n sa yo fè. Men y bagay. Li pa janm bagay. Li di yo sa. Epi sa w tande a men tout pwoblèm kòmanse. Ah! Mennaj li pa ka vin lakay mwen ankò. Anfèt, kòman m pral fè konnen yo pa dakò l vin lakay mwen ankò? Se yon lè nou rete. Dabitid lè nou te tèlman gen zanmi, lè nou tout reyini nèt, yo antre lakay la nan sèl ti grenn chanm nan paske kote nou yo vin, yo pa vin kot granmoun yo. Nou konn nenpòt 13, 11, 12, 13, nou konn nenpòt 13 moun nan grenn chanm nan, n ap pale, n ap bay blag, n ap sesi, n ap sela. Oh oh! Lè m rete kounya yo pa vle oh si gen moun ki pou vin kote nou, se fanm pou l ye, e pa gason. Yo pa dakò gason nan kay la. Depi mesye yo vin kote nou, oh non n pa dakò gason avèk fi rete nan chanm nan bagay. Kounye a m di ah! Bebe, genlè pou wè fi a te wè nou ki fè yo pa dakò pou nan anndan chanm nan ankò final bagay. Kounye a nou panse sa t ap annik rive la yo p ap dakò moun anndan chanm nan epi vini oh my God! Pou jis m gen 2 zan avèk 2 ka. Oh m redi non ankò. Pou jis mwen gen 2 zan avèk mennaj mwen an. Nou pase tout pwoblèm, nou pase tout pwoblèm akoz bagay sa yo. Yo te di ke li renmen avè m pou sèks, pou sesi, pou sela. Bagay konsa yo pran tan pou nou. Men m p ap ban nou manti, timoun te tèlman sezi lè sa, kè m te prèt pou l eksploze. M t ap poze tèt mwen tout kesyon, kisa mwen pral di si al di m gen mennaj bagay. Men malgre sa yo pa t di manman m sa non. E jis aprè m al di manman m sa. Pou kò m m al di manman m sa. Yo te rann mwen sèvis, yo pa t di manman m sa. Donk e mwen ki te rann mwen, ki te rann tèt mwen sèvis, m di manman m sa. Avan yo t al pi lwen pou yo al di sa, epoutan yo pa t menm di l sa menm, e mwen ankò k al livre tèt mwen bay. So, yeah. M gen anpil istwa pou m ta rakonte nou timoun. Nou pa fè, nou pa gen yon ide de jan m ta renmen rakonte nou pil istwa. Wè pou m ap di sa, m anvi ri. Tèlman gen bagay ki rive m, sitou lè m te fèk renmen, e lè m te piti avèk manman m. On pil bagay. So, m swete ke w ap renmen videyo sa. Gade m byen. Gade m. M ta renmen ou abòne avèk channel la. Èske w wè? M ta renmen ke ou abòne avèk channel la. Ke w like videyo sa, ke w kite yon kòmantè, kit li pozitif, kit li negatif, sa p ap deranje m, di nou sa deja. So, yeah. E videyo sa m te pote pou nou, m swete ke n ap wè nan yon lòt videyo ankò, e se si ke n ap wè nan yon lòt videyo. So, peace!